Hello, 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 guess what? Dadou Colin antre lakay nou, ti zanmi mwen yo, ti cheri mwen yo, ki toujou ap ankouraje nou. E avan tou, kite nou salye w, nou di bonjou, bonjou, sa depan lè videyo a pral rive sou ou a, nou salye w. E bonswa tou, osi. E n ap salye ti zanmi nou yo ki toujou ap ede nou, k ap ankouraje nou, ki toujou pataje videyo pou nou, kite kòmantè pou nou, ki toujou renmen tande nou lè videyo yo rive sou yo, ki fè yon efè espesyal sou yo. Nou apresye sa. Nou di w mèsi. Nou renmen ou menm jan ke ou renmen nou an. E ou menm osi ki toujou ap gade videyo yo, ki poko janm deside abòne ak chanèl la, n ap mande w kisa w ap tann. Sa w ap fè toujou ki fè ou poko vle abòne ak chanèl la, n ap mande w fè sa, ke ou p ap regrèt si w abòne ak chanèl la. E pa bliye non plis, lè w fin abòne ak chanèl la, e toujou peze ti dwèt ou sou klòch la, pou chak videyo ke nou lage, pou ka se premye moun ki jwenn videyo Dadou Colin yo. Ase gen anpil bon jan enfòmasyon, li bon pou ou, li bon pou mwen, li bon pou yon lòt, li bon pou nou tout nèt. Dakò mes amours? Jodi a nou vin pale de jèn yo ki ap pran moun nan maji, ki pa kite lanmou, renmen, fè plas yo nan relasyon ankò, se maji y ap mete pou eksite moun pou renmen yo. Lontan nou te konn wè se granmoun gason plis ki te konn al kay bòkò. Se granmoun gason ki andeyò, ki te konn ale kay bòkò. Ale chèche ti maji mete sou yo. Lè yon moun ta tann yon pèlen pou yo, pou yo janbe pèlen an, pou yo pa gen anyen. E lè yo fè l, yo fè l an kachèt, yo pa t konn fè l lib. Jounen jodi a, ou jwenn anpil. Se yon onè l ye kounye a pou wè jèn fi nan ventèn, trantèn, menm moun nan 50, 60 an pa tèlman nan bagay sa ankò, se jèn nou yo kounye a ki believe nan maji, ki kwè maji ka ba yo yon bon gason, maji ka ba yo yon bon fanm. Pa mande Bondye si yo tande moun sa nan peyi etranje, moun sa ka voye yon fèy dola ba yo, yo chita fè maji maten, midi e swa. Ban m di w, w ap happy nan relasyon sa pou 2, 3 semèn, pou 2, 3 jou, men aprè, lè movèzespri sa ou te mete sou moun sa sòti sou moun sa, moun sa ap wè plas li pa la, paske li pa renmen w vre. Kè li pa pou ou, paske se yon eksitasyon ou mete nan li menm pou l vin ansanm avè w. Zanmi mwen yo, sispann pran moun nan maji. Maji sa maji fè. Lè fè maji a soti sou moun nan, lè moun nan gade l pa wè plas li la. Li kòmanse goumen ansanm avè w, bat ou, kase tèt ou, fè vyolans sou ou, di w vye betiz ke ou pa ta menm bezwen tande. Moun nan ap imilye w paske w pran nan maji. Silvouplè, renmen twò bèl, renmen twò bon, renmen twò dous, twò sikre. Lè yon moun renmen w, nanpwen pi bèl bagay konsa ke renmen. Pa gen anyen ankò ki ka kontrekare ansanm avèk renmen. Vye fòs maji n ap antre nan renmen an pou 2 jou l ye. Kite se yon moun ki renmen w ki pran w. Pa pran moun nan maji. Maji p ap mennen w mil pa. Maji ap fè yo bat ou, goumen ansanm avè w, maltrete w, di w tout vye bagay sal. Lè fè maji a sòti sou moun nan, paske se yon movèzespri ou mete sou moun nan pou l pa wè, pou tout tenten ou ofri li pou l asepte ansanm avè l. Men pa bliye maji a la pou yon ti tan. Èske bòkò w al lakay li w al fè maji a, li ba w maji a pou etènite? Non, se Bondye ki bay moun bagay pou etènite. Se Bondye ki konn renmen moun. Se Bondye ki ka fè chwa pou ou. Pa al fòse moun renmen w, pa al fòse al nan relasyon avèk yon moun. Demen si Dye vle pou w ap kriye, toutan pou w ap mache kay ongan pou w ap chofe maji, chofe maji, nan dèyè yon jèn gason, nan dèyè yon jèn fi. Li pa fè sans. M ka konprann nou nan nesesite, nou grangou nan tout bagay, men sispann avèk kesyon maji sa. Epi nou fyè pou n ap mache kay bòkò tout jounen. Kounye a bòkò lote pi mal pase lo patat, pa gen patat nan peyi a ankò. Pa gen manje, Ayiti pa travay, pa gen la, pa gen dlo, pa gen anyen. E chimè k ap dirije peyi a, manifestasyon, fè grimas tout jounen, kraze, brize. Epi nou menm, nou oblije ap pran moun ansanm avèk maji. M twouve sa se yon malonèt li ye. Sa se yon wont li ye. Pou w ap fòse yon moun renmen w, pou w ap fòse yon moun antre nan relasyon avè w. Se menm jan ou pran yon moun, se kòmsi se kidnape ou kidnape yon moun, ou mare l, ou mete l yon kote, ou fèmen zye l, epi w ap di fè sesi, fè sela, pliske li menm li pè mouri. li oblije ap fè sa ou di l fè yo. Zanmi m yo, pa fè bagay sa yo. Bagay sa yo pa gen okenn sans. Nou p ap ganye tout bon vre. M pa ka antre nan yon batay pou se kòmansman batay la pou m ganye, fen batay la fò m ka genyen, fò m ka genyen batay la depi nan kòmansman rive jiska lafen. M pa ka vin ap ganye kòmansman batay, epi fen batay la m pèdi l. Non, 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 cheri mwen yo, mèzamou mwen yo, kite yon moun ki renmen w fè chwa de ou menm pito. Lè se yon moun ki fè chwa de ou menm, kè l kontan, li renmen w tout bon vre, l ap mete w nan po w. Lè l ap manyen w, lè l ap fè lanmou avè w, li p ap pè depanse pou ou, li p ap pè travay pou l ede w, pou l redi, pou l fè yon seri de bagay pou ou, pou l bati yon bèl mezon pou ou, pou l achte yon bèl machin pou ou, pou l ede w tou si w ta vle grandi konesans ou, ale lekòl, aprann yon metye tou. Oubyen si paran w tou pa ta genyen tou, li menm li gen mwayen plis ke ou menm, pou l ede paran w tou, pou l ba yo kèk komès, kèk biznis tou. Kite moun nan aji avèk konsyans li si l renmen w tout bon vre. Men pa vin fè grimas. Pa vin pran moun nan maji. Maji p ap itil nou anyen. Sa m wè se yon zak de kidnaping li ye. Paske w kidnape yon moun, ou fè yon vyòl sou yon moun. Pa lè w rale zam sou moun. W al pran yon moun, w al klouwe l lakay yon bòkò pou l ka renmen w. Pou w ka ganye de twa fèy dola nan pòch li epi l pa renmen w vre. Gen moun k ap lapide w anba kout pye, kout baton. Gen moun k ap fè w vole avè jouman. Lè zye l klè, lè konesans li vin sou li, l ap mande kòman l fè la. Kòman l fè nan ou menm, kiyès ou ye. Li pa renmen w, kite l an repo, kite vi l an repo. L ap di w tout bagay sa yo, ti cheri mwen yo. Pa fè sa. Renmen moun ki renmen w. Menm jan mizik la di l, renmen moun ki renmen w. Kite Bondye fè chwa pou ou. Kite Bondye aji pou ou. Pa kite lòm aji pou ou. Bòkò a ba w pren an, men li pa dwe al dòmi nan kafou. M konnen anpil bagay sa yo lè m te Ayiti. Jodi a ou wè moun sa yo byen ansanm paske gen yon espri maji ki dèyè byen an. Men kon espri a ekate, moun sa yo tounen gwo deblozay, moun sa yo pa ka ini yo ansanm ankò. Paske se maji ki fè yo. Nou pa vye granmoun, nou pa pèdi espwa, nou pa pral mouri. Pouki nou oblije antre nan yon relasyon fòse, jèn fi, jèn mesye yo? Respekte tèt nou. Chwazi moun ki renmen nou. Moun nou wè ki nan avantaj nou, moun ki ka ede nou avanse, moun ki ka ede nou fè siksè, moun ki ka ede nou viv byen, moun ki ka fè kè nou kontan. Menm si nou pa gen milyon, menm si se yon farin nou gen pou nou manje, n ap manje l ak kè kontan. Olye n ap manje yon zwa avèk maji, demen si Dye vle nou pral goumen, tout lasosyete pral kanpe sou de ran pou ri nou. Atansyon! Li pa fè sans. Bagay maji sa sispann li. Jèn medam yo nou kraze relasyon mesye marye yo twòp. Avè maji, mesye ki gen madanm yo, oubyen ki fiyanse ki gon fi y ap viv avè l menm si yo pa marye. Afòs maji. Demen si Dye vle moun sa ap retounen vin jwenn moun ki te nan vi l, moun li te renmen an. Menm si w ap bay cho kounya la, ou pa bezwen pè, wont la ap tounen pou ou. Yo pral lapide w aprè paske moun sa pa pou ou vre. Se yon vye fòs ou antre sou moun sa pou pran l. Jan renmen bèl. Lè yon moun renmen w, ou wè moun sa. Adje, anfen. Pa mande Bondye, ou ta gen yon ti malèz. Moun sa aprann ke ou gen yon ti malèz. Waw. Moun sa san pozisyon, li pa konn kote pou l met kò l. Paske li se yon vrè lanmou li gen nan kè l pou ou. Se pa yon lanmou achte. Se pa yon maji ki mete lanmou an nan li menm, moun sa renmen w vre. Moun sa prè, lè l vin lakay ou ap lave yon kivèt rad, li prè pou l bese pou l ede w lave. Pou l fwote kilòt ou pou ou. Paske l renmen w. Men lè se ke ou pran yon moun nan maji, l ap byen avè w pou 2 jou, lòt 2 jou yo, li pa la pou ou ankò kòkòt. Li pa renmen w ankò cheri kè mwen. Paske gen yon vye espri ki akonpanye de renmen an. Se pa yon renmen ki vini natirèl. Se pa yon renmen ki vrèman soti de Bondye tout bon vre. Se pa yon renmen ki soti nan kè moun nan tout bon vre. Gen moun ki ka wè w. Li jis fè foli pandan l wè w, menm jou a. Men aprè de twa jou pase, li pa renmen w ankò. Kite moun sa yo ale. Moun sa yo se benezwèl yo ye. Pa pran moun sa yo mete okipe yo lakay nou pou ryen, pou granmesi. E poutan moun ki renmen w nan, ou pa wè de li menm paske moun sa gen de twa e fèy dola, gen de twa kay, gen de twa byen. Ou vle ganye yo. Ou pa t konn kòman l te fè byen sa yo. Ou pa t konn ki fi k te nan vi li, ki te ede l pouse kote l ye a. Ou pa t konn ki gason k te nan vi fanm sa, ki ede l mete l kote l ye a. Chèche moun ki renmen w. Renmen moun ki renmen w. Pa pran moun moun. Sispann kite, sispann pran moun moun. Sispann pran moun moun pou de jou. Moun moun pa pou ou vrèman vre. Moun moun la pou ou pou de jou, pou twa jou. Aprè sa, l ap fè lemach. Paske l pa pou ou cheri. A chwazi moun ki renmen w nan. Moun ki renmen w nan, ou ka di l nenpòt sa w vle, li p ap fache. Okontrè, l ap di, cheri, pa fè tèl bagay konsa, pa di m tèl bagay konsa, m pa renmen l. Men moun ki pa renmen w nan, l ap aji sou an gwoso modo. Li prèske tire kout pye sou ou, paske l pa renmen w. Li prèske di w vye pawòl sal, paske l pa renmen w tout bon vre. Renmen sipoze fèt avèk lapè, avèk senserite, avèk respè, avèk sajès. Se konsa renmen sipoze mache. Men tout renmen w wè k ap fòse, k ap goumen, toujou gen diskisyon ladan yo, toujou gen pale anpil ladan yo, toujou gen goumen ladan yo. Jodi a moun sa, li pa wè, li anba maji, li fè tout sa w di l. Demen si Dye ve, zye l klè, hey, li p ap mache pou ou cheri. Ou pa gen kè kontan vre. W ap fè moun ri w, w ap fè moun griyen dan sou ou. Antouka mesye dam, n ap kanpe la ansanm avèk videyo a. Si w renmen videyo a lè l rive sou ou, fè n konnen. Toujou kite ti kòmantè yo, menm jan ou toujou fè l la, mes amours mwen yo. Se te yon plèzi pou Dadou Colin te antre lakay ou nan lè sa a. Nou salye w yon lòt fwa ankò. À la prochaine mes amours.